konn kiyès li ye deja, se Frantz Tèsebèze di Nèg Melon an. Tchaw tchaw, m salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa e m ankouraje nou al like paj la. Envite zanmi nou renmen paj la. M pap twò rete men nou konnen fò m fè mesaj la pase. E se konsènan sa k pase nan peyi a. Imajine nou mezanmi, lè yon moun ou vin nan politik, ou pa al fè politik pou sèvi, pou pèp vin sèvi w. Ou al fè politik pou vin sèvi pèp la. Imajine w si jounen jodi a, nèg k ap fè politik Ayiti t al fè politik pou yo te sèvi pèp. Yo pa t al fè politik pou pèp te vin sèvi yo. Mwen gon ti lapli k ap tonbe. E ann gade, m t ap gade yon videyo kote leta di prezidan Jovenel di l te pran lisans pou 2023, se t ap 1 milya 120 milyon de dola ke yo t ap al peye yon seri de fim prive pou te bay elektrisite. Men jounen jodi a mesye, nèg yo vin nan politik pou yo fè milyon. Yo vin nan politik pou pèp sèvi yo, men yo pa al nan politik pou yo sèvi pèp la. Lè w vin fè politik pou sèvi pèp, se wè ki sa pèp la gen bezwen, ki sa nou gen bezwen kòm ki nan nesesite nou. Imajine w, nou bezwen lopital, pèp la nou pa jwenn yon bon swen de sante, pa gen inivèsite, pa gen bon sant pwofesyonèl pou nou aprann. Tout moun ki soti nan tout lòt depatman, se Pòtoprens pou y ale. Imajine w, nou pa ka viv nan yon peyi konsa. Si leta vle travay, si leta vle pran responsablite l, fò nèg yo travay pou moutre ke y ap travay pou pèp. Se pa pran pèp la chak fwa gen eleksyon, pèp la al vote yo, yo fè milyon, kan yo fin fè milyon yo, eskize m yon ti lapli k ap tonbe, yo fin fè milyon yo, yo fin rich epi y ale, epi pèp la toujou nan salte, pèp la toujou nan mizè, pèp la toujou nan pa ka manje. Men li lè li tan pou nou pran responsablite nou etanke otorite. Bagay ensekirite sa fò nou rezoud li mesye. Fò nou rezoud pwoblèm bay ensekirite sa, kidnaping kote moun pa ka soti a. On peyi moun pa ka sikile nòmal. Fò nou rezoud bagay sa yo mesye. Bagay sa enèvan. Swete chak moun ki pral gade videyo sa, al renmen paj la, al abòne a chanèl YouTube mwen an, ki se Franslè Semerzier. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.